Èske w te konnen gen anpil moun ki kontinye viv byen menm aprè yo fin trete kansè tete, mennen yon lavi nòmal, aktif, ki plen enèji, menm jan ak tout moun? Tretman an ka difisil, se vre, men avèk bon jan swen, bon sipò ak manje, ou ka reprann fòs ou e kontinye viv tèt poze. Men kèk bagay ou kapab fè. Manje byen pou ranfòse sistèm ou. Chwazi manje ki rich ak pwoteyin, tankou pwa, ze, pwason, poul peyi. Mete anpil fwi ak legim nan asyèt ou chak jou. Evite manje ki gen twòp grès, twòp sèl, oswa twòp sik. Swiv tretman w ak disiplin. Pinga w sote medikaman w. Swiv konsèy doktè w e toujou ale nan randevou medikal ou, menm si ou santi w pi byen. Sa pèmèt doktè a wè kòman w ap evolye e sa evite konplikasyon. Pran tan pou repoze kò w ak lespri w. Dòmi ase, pran tan pou detann tèt ou. Strès ka afekte gerizon an. Kidonk, li enpòtan pou pran swen kò w andedan kou deyò. Efè segondè tankou pèdi pwa, pèdi cheve, pèdi zong, tout sa yo kapab afekte moral ou e afekte imaj ou gen de tèt ou. Men pa enkyete w, tout sa yo tanporè. Pa neglije pataje enkyetid ou avèk zanmi w, fanmi w, oswa doktè w, paske yo la pou soutni w. Sonje byen, kansè tete se zafè nou tout, nou chak gen yon istwa pou n rakonte.